Bondye beni nou, pèp ayisyen an, frè m ak sè m yo. Mwen salye nou ankò dans le nom de Jésus. E m ap toujou di nou sa, mwen renmen nou. Bondye beni nou. Ke Bondye kontinye beni nou e kontinye fè nou gras. Mwen te di nou deja m ap vini nan pwochèn videyo a avèk revelasyon ke Bondye ban nou pou peyi a. Pou ke nou jwenn yon mwayen pou n sòti kote nou ye la. Avan ke nou pale pou nou di nou, pou nou bay revelasyon an, tout moun k ap tande m, sitou manman yo. Se avè nou m plis ye, paske mwen menm sa m santi a, m panse gen nan nou tou k ka gen menm sansasyon an. Ki vrèman pa dous, ki pa bon pou nou, ki fè nou mal. N ap gade timoun nou yo. Si se vre, nou ka di m wi, si se manti tou, nou ka di m se pa vre sa w di a sè Lucia. Nou pa reyalize timoun nou yo jan yo vin ye nan men nou. Kote vizyon yo te genyen avan. Pa egzanp, lè yo te gen 8, 9 an, 10 an, 11 an. Pa egzanp, gen konn ap mache, manmi m ta renmen tèl bagay, timoun nan konn poze l kesyon, mwen ta renmen devni yon doktè, m ta renmen yon enjenyè, m ta renmen yon agwonòm, kèlkeswa e pwofesyon an, se sa yo te konn gen nan tèt yo. Men èske w pa remake bagay sa yo disparèt nan men nou? Yo pa gen vizyon sa ankò. Sa k enpòtan, kòman pou m fè pou m gen lajan? Sa mande reflechi. Epi nou pa remake, otrefwa, timoun yo, kan yo kòmanse gen 20, 25 an, yo kòmanse kòmsi gen matirite, yo ka reflechi, gon seri de bagay, gon seri de reskonsabilite yo ka pran, gon seri de desizyon yo ka pran. Men w pa remake tou, kounye a nan moman sa a, sa se manman m ap pale avè nou, paske m konnen si nou lakay nou, fò n swiv e konpòteman pitit nou pou nou wè kòman yo ye, pou n ka demanti sa m di a, se pa vre, oubyen se vre. Nou pa remake? Menm si yo gen 30 an, 27 an, sa pa di yo anyen, yo dòmi, yo leve, yo dòmi, yo leve, sa pa di yo anyen, yo pa, kòmsi, sa k enpòtan se jwenn kòb la. Si yo bezwen, pa egzanp, bèl tenis, bèl mayo, bèl bagay. Èske nou pa remake se sa k ap fèt kounye a la? Yo bliye, se pa fòt yo non mezanmi. Yo bliye tout objektif yo, tout plan yo te genyen, tout pwojè yo te genyen. Èske nou pa remake tou, nou konn wè jan kòmsi pitit konn gen yon lanmou atache sitou avèk manman, avèk papa tou, men dèfwa plis avèk manman, jan timoun yo konn gen lanmou atache. Èske nou pa remake kòmsi yo vin pa pè pèdi lanmou sa ankò, yo pa pè pèdi afeksyon manman an, yo pa pè pèdi lanmou ankò, yo pa pè ale lwen, yo pa konn sa yo pral devni, yo pa konn sa ki kote sa yo pral rankontre, jis yo sou dlo, sou kont vag, sou kont van, jan yo di a. Nou pa remake se sa k ap fèt? Enben, kisa ki koz bagay sa? Se pa yo menm. Se yon gwoup demon, yon gwoup demon ki lage. Alò, m pa konnen si se yon, kòmsi si se yon gwoup pa gwoup, oubyen m pa konn si gwoup la pase la, l pase la, l pase la, oubyen èske se kantite y ap, k ap pase. Men, nou kab remake sa Bondye te montre nou ke li pase, kòmsi gwoup la, li vini nan yon zòn, kòmsi lè l nan yon zòn, li okipe zòn nan. Epi, e kòmsi m ta di w, zòn sa a, e li k jere l. Men jan m te di nou deja nan premye videyo a, sa nou kapab remake, lè pa egzanp ènmi an jwenn yon aksè nan nou, se nou k pou ba li l. Si nou pa ba li l, li p ap ka pran l. E nou kab kanpe anfas li tou pou n di l non, nou pa dakò. Men se pou nou fè yon sèl, se pou nou dakò gen inite antre nou, pou nou di non ak sa k ap pase la, nou pa aksepte pou ke demon ap fini avèk pitit nou yo konsa. Lè m te gen, lè Bondye t ap montre m vizyon, lè m te fè vizyon sa epi m t ap wè stil yo, kijan yo fonksyone, sa te vin mete m ap reflechi anpil, E se yon bon bout tan, wi, Bondye montre m sa. Men m potko gen aksè pou m te pataje li. E li mande m fè sa. Kounye a, pa, mwen dwe fè l. Alò, mwen dwe fè l. Pe enpòt, mwen dwe fè l. Enben, se konsa. Se yon gwoup, men kòmsi, ki pa anpil, pa twò anpil. Alò, sa m te wè a, se pa t anpil. Men kote li okipe a, ou kapab remake sa trè byen, ou kapab remake sa e trè fasil. E w ap toujou wè gen gwoup jèn ki chita. Gwoup jèn ki chita, yo distrè, epi fòm li prezante a tou, m te ap wè l, se fi yo, gason yo. Gason yo menm yo mache sou jenou yo. Fi a, fi yo, yo menm yo trennen sou vant. Epi, lè m ap gade imaj yo, mwen di, waw, sa sa ye Letènèl, m pa ka konprann, m ap gade bagay la. Epi, imaj yo, epi, e fòm tèt yo fèt, yon jan, kote dèyè tèt la, li kale, epi devan woule. Se sa, mwen vin ap remake, mwen di, waw! Se sa ki fè, timoun nou yo vin jan yo ye la, paske yo vin pèdi imaj Bondye a, epi yo vin gen imaj demon. Epi lè demon sa, menm jan ou wè, mwen menm w ap tande la, se yon moun, moun ki konnen m, se yon moun ki, e moun yo toujou di m se yon moun ki timid, otrefwa, alò pa kounye a non. Paske lè Bondye jwenn ou, l transfòme w. Men se konsa, paske m pa t ap ka, m pa t ap ka menm pale, dayè mwen m santi se pa mwen k ap pale, se Sentespri k ap fè travay li nan mwen. Men, se menm jan tou, lè Bondye jwenn ou, lè Lespri Bondye abite nan ou, gen bagay w ap fè, ou p ap menm rann kont sa w ap fè a, men w ap fè sa ki byen. Enben, se menm jan tou, lè w wè movèzespri a okipe lavi moun nan, enben, li fè l fè yon seri de bagay ke li menm li pa rann kont sa l ap fè. Èske nou tande m byen, frè m ak sè m yo? Espri gason yo mwen wè y ap mache sou jenou yo, se sa vizyon ye. Epi fi a, fi yo menm trennen sou vant, men yo gen fòm dèyè tèt yo kale, epi devan tèt la rete li woule. Li woule, epi se konsa. A vle di sa fè m santi se yon espri paralize. Lè espri paralize sa a vin, kisa, depi se yon moun ki paralize, yo toujou di ou kòmsi se yon moun, tankou lè moun nan gen yon pitit ki paralize, yo toujou di a entèl p ap vo anyen, li p ap ka fè anyen pou yo, li p ap itil anyen, dayè se ou k pou pote l. Si l pral lekòl, se ou k pou pote l. Lè l ap sot lekòl, se ou k pou al chache l. Si w pa gen machin, fò w mete l sou do w, paske l paralize, l pa ka fè anyen. Èske nou konprann? Mwen vin reyalize, mwen di, waw, se sa ki koz kounye a, ki fè timoun yo, lè y ap grandi, yo pa konn sa pou yo fè ankò, paske yo gentan posede avèk demon sa yo, ki p ap mennen yo okenn kote, ki se yon seri de demon paralize. M ap mande tou èske yon seri de demon kòmsi ki ti bebe, paske yo pa konn sa pou yo fè. W ap gade pou yon jèn gason ki gen 30, 25 an, 25, 30 an, pou wè l ap penyen tèt li, l ap met madyòk ladan l. Kòman w ka konprann sa? Li pa konprann sa l ap fè a. W ap gade pou wè, otrefwa, si w ap fete yon anivèsè yon timoun, timoun nan ka gen, depi l kòmanse gen 10 an, 13 an, ou p ap ka mete, si w ap fè yon dekorasyon pou li, ou pa ka pa mete Mickey, yon seri de ti desen anime, paske l ap di w, li pa laj li ankò, li pa bebe, li pa bezwen Dora, li pa bezwen yon seri de bagay. Men kòman w ta vle kounye a, yon moun gen 30 an, 40 an, li pa gen pwoblèm ditou pou l mete yon mayo Mickey sou li, pou l mete yon mayo ki gen ti komik. Sa vle di, se yon timoun, jwèt, jwèt a pil. Se konsa n ap reyalize. Men sa n ka remake, frè m ak sè m yo, sitou nou menm ki ap priye, se pou nou priye pou timoun nou yo, paske nou bezwen yo. Nou bezwen yo. E youn nan bagay nou bezwen konnen, si nou pa pran sa m ap di nou la oserye, men sa k gen pou l rive a, m ap di nou l pi devan. Wi, m ap di nou l pi devan. Men se pou nou pran sa oserye. Paske travay sa a, li pa fèt lòt fason. Se moman timoun yo ap tande mizik. Pandan y ap tande mizik, epi yo enfliyanse yo distrè, epi demon yo menm, y ap antre nan yo, y ap antre nan yo, y ap antre nan yo, pou yo gaspiye yo ban nou. Travay la pa fèt lòt fason, se sa Bondye montre m, se atravè lamizik. Ou wè pandan mizik la ap jwe, epi demon yo menm, y ap travay. Se sa k fè m ap remake nan plizyè katye kote m pase, mwen toujou tande, pandan, aprè vizyon an m vin ap swiv sa, m ap di waw, men se pa mwen tout sa m ap wè, mwen vin viv yo. Mizik la tout kote. E w ap remake kòm prèv e ke tèl kote demon sa li deja la, w ap wè gen grafiti ki la. W ap wè gen grafiti, dèfwa gen yon, dèfwa konn gen disko, bagay ki toujou gen mizik. M pa gen kont avèk nou non frè m ak sè m yo. Gen anpil moun k ap tande m la, k ap di, bon mizik, yo pa ka pa tande mizik paske mizik se lavi. Men m ban nou verite. Verite pa ka kache. Li di si nou konn verite a, verite ap ban nou libète nou. Kounye a n ap konnen èske n vle gen libète nou? Ou menm ki se manman k ap tande m la. Wè timoun piti, se granmoun ki jere sa. Si gon granmoun k ap tande m, ou menm ki reprezante Kris sou latè, ou menm k ap sèvi Bondye, pran sa oserye. Si w abite nan yon katye, priye pou Bondye kapab toujou kenbe katye a, toujou libe, fè katye a gras. Paske m di nou sa, nou p ap goumen avèk lachè e lesan, men se avèk prens mond lan. M pa ka di nou ki kote gwoup sa yo sòti, paske kòm se yon bagay ki vini tou bouke, tou prese, l rapid, sa l ap fè a li vin fè l, pa vin pou l rete, bagay, paske se, gade, si m te kapab viv kòmsi pou m ta esplike nou kòman m te wè sa, tèlman travay sa se yon travay kòmsi ki fèt rapid, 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 e kòmsi se yon moun ki prese, ki vin regle yon bagay ki pa ka rete, k ap prese pou l fè sa l ap fè a, men se mizik. E toutotan mizik ap jwe se konsa timoun yo ap y ap posede avèk demon sa yo ki ap vin fè yo pèdi tout oryantasyon ke yo te genyen depi avan, k ap fè yo konnen si yo genyen tèl laj, men se tèl bagay yo ta dwe genyen, k ap fè yo bliye objektif ke yo te genyen depi lè yo te piti, yo t ap grandi avè l, men k ap fè yo fè tout sa ki pa bon tou, san ke yo menm yo pa rann kont sa y ap fè a. Nou sonje, lè Jezi li menm li ta prale nan peyi Gadarenyen yo, m kwè li te jwenn, lè l rele, li wè nonm nan, nonm nan gentan wè Jezi k ap vini, paske nonm sa a, se te yon nonm ki te abite nan yon tonm, nan yon tonm, yon nonm ki te gen, nonm ki te gen lejyon sou li a. Li te abite nan tonm yo, se la l dòmi, se la l fè tout afè l, nan tonm yo, se la li abite. Moun vini yo, yo eseye mete men sou li, yo mete chenn nan pye l, li kase chenn nan. Paske kote l ye a, se la pou l fè tout afè l. Li pa, gade, tout bò bouch li, yo di konsa li pran wòch, l ap grave tout kò l. Ou konn sa k fè nonm sa t ap fè sa? Se paske l pa t konn sa l t ap fè a wi. Sa k fè l pa t konn sa l t ap fè a? Se paske lejyon an te abite l. Sa vle di se pa li ki t ap aji, men se lejyon an ki te sou li a ki t ap aji. Men lè Jezi te vini, li jwenn nonm sa a, nonm nan te, gade lejyon an te gentan kouri pou l te di Jezi, gade pa. Tanpri pa retire m non, kote m ye a. Voye m nan kochon yo. A vle di, andwa kote yo okipe a, se yo k ap jere l, yo gen travay y ap fè, yo gen objektif, yo gen kont pou y al rann. Men pa bliye nou menm tou antanke kretyen sou latè, nou gen kont tou pou n al rann Bondye de nanm sa yo tou k ap pèdi. Èske nou pa gen pati pa nou pou n ta fè nan sa k ap pase la a? Non sèlman priye, men gen aksyon tou ki pou fèt pou ke Ayiti jwenn libète ke l bezwen an. Enben, se menm jan an tou. Mwen di nou kapab konprann sa trè byen, pou nou idantifye men tèl espas kote demon yo abite, menm jan ou wè lè w al nan pye bwa, tout moun k ap pale, menm si nou te ka, gen moun ki ka pa konprann, men gen moun k ap konprann sa m ap di a la. Paske an pwovens, lè w ap gade pou wè gen moun ki konn ap sèvi, gen kèk lakou, gen kote se nan sous dlo y al sèvi tèl dyab. Gen kote se nan pye bwa, nan pye kalbas, chak gen yon andwa diferan. Men sèt fwa si, m pa konnen si se paske jan yo vin fè l, sitou nan Pòtoprens, jan yo vin fè l la, pa gen kesyon de lakou ankò, paske tout kote se tounen yon lakou, tèlman konstriksyon yo dèfwa jan yo ye a, enben se konsa. Pa egzanp, demon gwoup sa okipe tèl katye, enben l ap travay. Sa fè w ap wè timoun nan te yon bon timoun nan men w, de twa jou ou wè l kòmanse sòti, fè ti chita, fè ti chita, epi se konsa. Se pa lòt la ki enfliyanse l non, se pa lòt la pou rayi, se pa lòt la k ba l pwoblèm non, men se gwoup demon ki gentan gen plas li la k ap tann yo depi yo distrè. Pandan y ap tande mizik, y ap fè ti fimen, fè yon seri de bagay, bwè, Enben, yo tou enfliyanse, lè w tounen, w ap gade w ap wè pitit ke w te genyen an, se pa li k tounen vin jwenn ou. Jan l te konprann ou an, li p ap konprann ou konsa ankò. Jan l te konn tande w lè w pale a, kounye a l p ap tande w ankò. Èske n ka konprann? Si Bondye fè tout travay sa pou nou, mwen menm, Bondye pa m nan, m konnen se yon Bondye ki pa janm bay manti, li toujou montre m tout sa l ban, li toujou ban mwen mesaj deja pote bay moun, bay gwoup, men, sèt fwa si, se pou peyi m, mwen di m pa ka di non, pe enpòt sa k ta rive, Sa k enpòtan, se liberasyon nasyon an, liberasyon peyi a. Nou kwè Bondye depi l montre nou yon bagay se paske l tou prèt pou l reponn nou. Men si nou pa pran sa m di nou la oserye pou nou kòmanse netwaye mi yo ki gen grafiti yo, ki kòmsi se yon ak de sinyati, kòmsi, se kòmsi m ta di mwen vann bout tè sa ba ou, enben m siyen. Èske n konprann? Se konsa w ap wè grafiti nan katye yo. Otrefwa, w ap remake nan zòn ki te konn gen plis tèt chaje yo, ou te konn wè sa. Men kounye a, prèske se nan tout zòn yo ki gen grafitis, grafiti kòmsi se yon ak de sinyati. Mwen dakò pou antre, ou mèt pran katye sa, ou mèt pran zòn sa, ou mèt fè sa w vle. Lè l antre, kounye a, se sa k ap pran pitit nou yo. Se pa yon lòt pitit ki vin pran l. Se pa yon lòt, se pa pitit pa lòt la k vini gate pa w la. Pa wè l konsa. Okontrè, si w ap priye pou pa w la, priye pou pa lòt la tou. Paske se nou tout ki viktim. Si w ap priye pou pa w, pa sè w la, priye pou pa kouzen w lan tou. Paske nou tout, se nou tout ki viktim. Se pou nou priye, epi tounen vin jwenn Bondye. Se sa Bondye mande. Tounen vin jwenn nou. Sa ki difisil pou m te di a, e m ap di l, si nou pa pran sa oserye, men sa Bondye montre ki pral pase. Konn sa k pral gen? Si nou pa dakò tounen vin jwenn Bondye, nou pa fè sa l di nou fè a, pou nou kòmanse sispann mizik san sans k ap woule nan tout peyi, nan tout katye, nan tout zòn, nan tout makèt, nan tout boutik, tout kote w ale nan mache, nan tout biznis, tout kote w kanpe, se yon sèl travay k ap fèt. Si nou pa sispann fè l, men sa k ap rive, n ap rive nan yon lè nan peyi Dayiti, n ap jwenn fanm nan peyi a, men p ap gen gason. P ap gen gason. Lè sa w a di m ou menm fanm, kòman w ap fè pou viv? Sa fè m di sa, vrèman, lè m vin jwenn mesaj sa, mwen di, waw, li, bagay sa plis konsène fi. Pase imajine w antanke fanm, ou gon mò lakay ou, yon moun ki mouri lakay ou, w ap kriye. Nou abitid se konsa, nou mare kòt nou, n ap kriye. E sa k fè w wè m prezante konsa, paske se konsa nou toujou ye. Lè w wè nou pèdi pitit nou, nou pèdi fanmi nou, nou pa ka kanpe. Men se yon gason ki pou kanpe gade ki pase k mare figi mò a, ki mare, gade ki pou benyen l, ki pou pran l met nan sèkèy, pran l pote l ale, pran l al nan mòg, pran l, kiyès ki konn fè travay sa yo? E nou menm? Nou bezwen pran sa o serye pou nou kanpe, tounen, pèp ayisyen, Bondye ap mande nou yon sèl bagay, vin jwenn li, li prè pou l resevwa nou, li prè pou l akeyi nou, li prè pou l chanje eta nou. Li prè pou l transfòme nou, pou l fè n tounen yon lòt moun. Men se pou nou tande l. Mwen ban nou revelasyon an kòm mwen te di nou m ap ban nou l. Mwen ban nou li. Paske mwen konnen mwen pa ka fè anyen pou peyi a. Men m konnen m gon Bondye ki ka fè tout bagay. Si l vle jodi a Ayiti dòmi jan l ye a, demen maten li leve yon lòt peyi. M konnen Bondye ka fè l. E m kwè se sèl Bondye ki ka fè l. Se pou nou dakò pou Bondye leve nou an diyite. Pou Bondye retire wont sa a ki sou fwon nou an, kèlkeswa kote nou pase, n ak yon wont, se tèt anba n ap mache. Men, mwen di nou sa, se pa frè w la ki koz w ap soufri, tande zanmi m. Men pwoblèm nan, men kote l soti. Gwoup demon sa a, m sonje gen yon jou swa, m pa ka di nou ki orijinalite yo non, men m sonje gen yon jou swa, mwen te leve, mwen te chwazi, non sèlman fin priye, men m te chwazi priye e atake yo nan sans, paske m konnen pozisyon yo, mwen t ap eseye lanse. Epi se konsa, apre, m te vin nan yon batay, men batay sa a, se yon gwoup jèn timoun ki nwa, sa vle di, yon jenn timoun m ta kab idantifye yo kòm afriken, kòm afriken ki t ap vin batay avèk mwen. Men yo pale lang afriken an. Lè yo t ap pale lang afriken, mwen di kèt. Il semble que ce sont des Africains, des esprits africains. Men, Bondye konnen. E kòmsi se yon gwoup ki pa t la non. E kòmsi antre antre, antre antre a tou, y ap chache pozisyon pou yo travay rapid kòmsi se yon travay yo vin fè. Nou ka remake tou, sa se pa yon bagay ki fèt lontan. 2013, 2010, 2013, 2014, nou te gen yon peyi ki pa t konsa. Sa vle di sa pa pran tan pou nou vini konsa, pou travay sa rive fèt konsa. Men nou konnen Bondye li menm, jan ou wè l te pran yon ti bout tan pou l te fèt, pou n te rive konsa, si nou dakò, si nou tande Bondye, si nou tande sa Bondye di nou, nou dakò tounen vin jwenn li, mwen kwè l ap pran mwens tan ankò pou l ban nou e pou l restore nou, pou l fè de nou sa nou dwe ye a. Èske nou konprann? Nou konprann sa. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras, louvri entèlijans nou, louvri lespri nou. E kèlkeswa moun ki tande m, ou kapab fè yon lòt tande, pou nou kapab vrèman fè yon solidarite ansanm pou nou priye, pou nou lamante devan Bondye, e pou nou jwenn sa nou bezwen an, ki se libète nou. Ke Bondye beni nou.